Yes, yes, kòman nou ye, kòman nou ye? E, pitit Bondye, espesyalman pou ou menm. E, nou wè la, gwouv la li menm, fò nou konn gam yo byen. Se pa desann gam nan rive nan yon limit, kanpe, non. Nou sipoze konnen tout fòm nan. Pa egzanp. Anlè yo, enpòtan, paske nou menm se gwouv gwo kòd nou bezwen fè. Si nou bezwen fè gwouv gwo kòd, nou sipoze konn kòman anlè a monte. Nou sipoze konnen kòman yo monte. La, n ap jwe 1, 6, 2, 5, epi 1. Ou wè li? M fè re, epi m fè si minè, epi m fè mi minè. Epi apre sa, m vin kenbe la nan fòm sizyèm, mwen pa jwe premye fil la. Epi m tonbe sou re ankò, wè. La, li fasil pou n fè gwouv. Lè w ap fè gwouv sou sa, ou poko gen yon kapasite, ou poko konn anpil gam, swiv akò a pou fè gwouv la. Pa egzanp, la, wè li la? Swiv yo. Pandansetan, lè ke w swiv yon akò ou fè yon gwouv, li pa yon ti bagay kòmsi ka, li pa yon bagay preliminè non. Se yon fason m ap montre nou pou nou fè l wi. Paske gwouv la li menm, kisa l fè? Gwouv la li menm se akò li swiv. Si l pa swiv akò, li p ap dous, bagay la p ap antre nan san w. E menm jan akò ap mache sa, l ap fè sa. Lè gwouv la fèt, li menm li ka fè sa. Se pou m ka montre w gon pakèt bagay ou ka fouye ladan l, senpleman respekte gam nan. Paske gwouv lan li menm se swiv l ap swiv kisa akò a ap di. Akò a fè sa, m fè sa. Tout sa yo se gwouv yo ye. Se pa sèlman lè nèg la poule, e pa sèl sa ki gwouv. Ou menm ki fèk kòmanse, pa jwe tankou Lege, pa jwe tankou yon lòt nèg ki avanse deja, jwe yon fason pou kapab aprann nòmalman. Paske si w al jwe, lè ke w tande yon bagay, pa egzanp, ou bliye wout w ap jwe a, li p ap bon pou ou. Mwen menm m ka bliye wout m ap jwe a, pa egzanp. M kite akò a pase, pandan l ap pase, mwen pa swiv akò a, m gen kote m ka al sène akò a. Men nou menm ki poko gen yon kapasite swiv akò a. N ap jwe, nou ka fè sa. Wè, pa egzanp, si nou sou fòm sa, nou ka mete dwèt 2 an. Se pou m ka montre w gon pakèt bagay nou ka fè. Senpleman swiv yo, pa kouri avèk bagay yo. Aprann fè ti akò yo avan, epi mache yo kounya. Se pou m ka montre nou, ti fason ki pi fasil yo, se konsa pou nou aprann jwe. Pa kouri al wè yon nèg fè yon gwo bagay, epi nou al fè l. Epi tou swiv akò lè ke n ap fè gwouv. Lè m fè sa, se sizyèm degre a m jwe la. E kòmsi m te fè sa. La m vin jwe dezyèm degre a. Epi lè ke m pa fè sa, epi m fè sa. Sa e dezyèm degre a toujou la. Ou konprann? M vin nan premye. Wè. Tout sa yo ap pase nan sa ke n ap fè a. Senpleman respekte sa ki nan gam nan. Bon, mezanmi, nou pa ka al pi lwen. Nou gen de egzèsis ou pral jwenn. Lè ke w fin gade youn, w ap wè lòt la pou nou kapab avanse. Dakò, e pitit Bondye.